Men nou, men nou, men nou, men nou, men nou, men nou, kote nou, men nou. M vin fè yon ti koze avèk nou jodi a, kote mwen pral pale nou de yon videyo ke m gen pou m lage. Videyo sa yon ti jan pèsonèl a mwen. Sa vle di ke gen de bagay ke m pa janm pale, ke m pral pale de li nan videyo sa. So, sa k fè mwen di nou sa davans, se paske m konnen gen anpil moun ki konnen mwen, men ki pa janm konnen jan de detay sa yo de mwen. Alò, jodi a, mwen pran yon ti tan, mwen pran lapèn pou mwen di ke fòk mwen di moun ki konnen m yo, ki pa konn detay sa yo de mwen, ki pa konn enfòmasyon sa yo, m p ap di detay non, paske de enfòmasyon trè enpòtan de mwen, ki pa konn enfòmasyon sa yo, ke mwen dezole, men se pa paske mwen konn di moun yo m ap kache yon bagay, se jis ke se de bagay ki twò entim a mwen pou m ta tout tan ap pale de yo. E se de bagay ki jiska mentnan afekte mwen. So, nou ka wè vwa m nan videyo ke m pral lage a, on ti jan diferan. Se paske li toujou, maleng nan toujou la, ann di l konsa. Epi, m ap di nou, eskize mwen si nou pa t konn sa, si m pa t alèz pou m avè nou pou m te di nou sa, se pa paske m gen pwoblèm avèk nou, se jis kòm mwen di nou, se yon sijè ki toujou rete, m te ka di sansib a mwen menm. Lòt kesyon ke m bezwen abòde se kesyon kote ke anpil moun ap di m ke poukisa w pa mete foto, poukisa w pa parèt nan videyo yo. Ban m di nou, parèt nan yon videyo e a chak fwa, li mande tan e li mande lajan. Paske m pa ka parèt avèk figi m kòm m leve nan kabann epi m di m pral fè yon videyo. Paske li pral mande w fè w pran tan pou w abiye, makiye, e m kache di nou m pa janm makiye. Dèfwa m konn met yon ti wouj a lèv, men makiyaj se pa yon bagay ke m janm fè. M pa ka menm raple, m kwè petèt se petèt lè m te pral marye, m te makiye. Men m pa janm fè makiyaj. M mete wouj a lèv dèfwa, pa tout tan. Wouj a lèv dèfwa, m te met pèmanant, kounye a m retire pèmanant nan cheve m. So m mete cheve m natirèl kounye a. So se ki siyifi ke li mande anpil tan pou fè jan de bagay sa, li mande lajan tou. Si m ta gen yon lajan kounye a, si m ta di w ke m pral chita, m pral depanse l nan fè makiyaj jis pou m ka fè tèt mwen bèl, pou m parèt sou videyo, alòske se pa imaj mwen k pral chanje sa m ap di yo. Sa m ap di an pi enpòtan ke wè m nan videyo yo. Paske ou pral wè m, ou pral gade kòman m abiye, kòman cheve m fèt, kòman, si m bèl, si m lèd. Se pa sa ki enpòtan. Sa ki enpòtan se sa m ap di an. Dèfwa m gen dwa mete yon foto m nan fen videyo, men m p ap parèt nan videyo antanketèl, paske li, kòm mwen di, li mande tan, li mande lajan, e gon kesyon de vi prive tou ke m anvi konsève, se paske m gen timoun, mwen pa ka, sa di, mwen deside pa mete tèt mwen, sa di, piblik, ok? M konnen anpil nan nou ki konnen m, men sa k pa konnen m, yo tou pa konnen m, y a wè petèt si y ale sou paj Facebook mwen, y ap wè foto pwofil, paske si yon moun ale sou paj Facebook mwen, y ap wè ke mwen pa yon moun ki renmen mete foto m sou Facebook. M gen de foto, m gen 3 foto si m kwè m raple m sou Facebook. Si w wè gen lòt foto m sou Facebook, konnen se lòt moun ki te genyen ki poste l. Epi kòm mwen wè l, mwen menm mwen pran l, mwen reposte l sou paj mwen. Men mwen menm mwen pa poste videyo m sou Facebook. Se pa paske mwen gon bagay m ap kache, se jis m pa santi m konfòtab, m pa alèz, m pi alèz lè m rete anonim. Ou konprann sa m vle di w lan? So, m ap di nou lòt bagay, depi ke m kòmanse fè videyo yo, m apèn gen yon trantèn moun k abòne. Silteplè, ban n ankourajman. M pa mande nou lòt bagay, m jis mande nou gade, pou nou gade videyo yo an antye, epi abòne silteplè. Si w pa konn kòman pou abòne, kòm mwen te di l semèn pase a, m ap mete yon videyo pou m fè sa, men m potko fè l, yon kesyon de tan ankò. Epi, pataje videyo yo, pataje avèk zanmi nou, pataje avèk lòt moun ke nou konnen, silteplè, se sa m ap mande nou, m bezwen èd nou, san nou menm mwen p ap ka kontinye, e m pa vle mo sa, sa di soti nan bouch mwen, pou m di ke, bon, etan done ke m wè m pa gon enterè nan sa, nan videyo yo, bon, ban m kanpe sa paske li pran tan pou prepare sa w pral di an epi fè videyo yo. Alò, tanpri, pèp ayisyen m yo, tanpri zanmi m yo, tanpri, sa k konnen m, sa k pa konnen m, an nou wè, ann bay ankourajman. Bay yon Ayisyen parèy ou ankourajman. M konnen ke. gen lòt sijè ki ka pi enterese w. Men sa m ap di yo, se de bagay menm si l pa enterese w endividyèlman, men ou gon moun, ou gon zanmi, ou gon fanmi, ou gon vwazen ki te fas a, ki te fè fas a pwoblèm sa yo. Paske se de pwoblèm, kon di moun yo, ki chak jou ke n ap konfwonte nan sosyete ayisyèn nan, ke nou pa pale de yo. Ce sont des tabous ke mwen menm mwen deside abòde. M ase granmoun kounye a pou m pa pè kisa moun pral panse de mwen, kisa moun pral di de mwen si mwen pale de yon seri de sijè ke m konnen, mwen konn anpil moun ki fè fas a pwoblèm sa yo, men ki pa janm jwenn yon moun ki pale de yo e yo pè pale de yo. Mwen menm mwen di m ap pale de yo. Se pa politik, se pa afè legliz, men se de sijè ki nan vi nou chak jou. Ankò yon fwa mezanmi, I love you all. Please, please, ban nou like lan, abòne, pataje, epi gade videyo. Mèsi, mèsi, mèsi. I love you, I love you. Kòm toujou. Bye.